Frè m yo, sè m yo, bonswa. Bonjou. Sa pral depan de lè ke ou pral tonbe sou mesaj sa a. Sa pral depan de lè ou pral tonbe sou pawòl sa yo. Nou salye ou dans le nom précieux nom de Jésus Christ notre Sauveur, notre berger, notre Rédempteur, notre Sauveur. Papa nou, Mèt lavi an, le grand créateur de tout l'univers. Après Dieu, pa gen lòt ankò. Il est Alpha et l'Oméga, e li kòmansman e fen. Li se premye, li se dènye. Aprè li, pap gen lòt, pat gen lòt, pap gen lòt e pap janm gen lòt ankò. An nou desann byen ba devan Kreyatè de tout linivè, swa vizib, swa envizib. Nou desann nou byen ba devan Bondye ki kreye tout bagay. Aprè midi an ankò, nou santi nou kontan, nou santi nou an jwa. A chak fwa nou jwenn okazyon, privilèj sa pou n kapab pataje la parole de la Bible, pou n pataje la parole de Jésus-Christ. Ka se pwomès sa a, se travay sa a, li te ban nou nan Matye chapitre 28 lan. Se travay sa a ke li te ban nou. Matye, li di nou ale, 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 ale preche la parole. Preche moun yo, pale yo de la Bib, si yo kwè, yo va batize nan non Papa, nan non Pitit la ak Sentespri a. Nou desann nou byen ba pou n kapab fè travay sa, malgre yon travay ki pa osi fasil. Yon travay ke ou jwenn anpil imilyasyon ladan, yon travay ou jwenn anpil repwòch, sa li ede w, li ede nou an simet lavi an etan Jezi Kris notre Sauveur. An lè l te vin sou latè, se travay sa ke l te vin fè, li fè 33 zan an ke li ap fè travay sa, li jwenn anpil imilyasyon, li jwenn anpil difikilte e li menm arive mouri. Ah, li di konsa, si li menm etan bwa vèt, yo fè l sa, e nou menm kòm bwa sèch, kisa nou kapab atann? Ah, vin jwenn Jezi, mache avèk Jezi, se pa yon bagay ki osi fasil. Ah, gen yon pwovèb ki di, mennen koulèv la lekòl, epi fè l chita, se de. E vrèman, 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 fè l chita se yon lòt tray ankò. Gen anpil moun ki kapab vini anndan legliz, gen anpil moun ki kapab konvèti, gen anpil moun ki kapab lan tout aktivite, yo pretan ke y ap travay pou Kris, pou mèt lavi an. E poutan yo pa mete sa mèt lavi an di an evidans. Aprè midi an, Limyè pou Kris, li antre lakay ou pou l kapab vin pataje vèsè sa ansanm avèk ou, avèk zanmi ou, frè ou, sèvitè ou, Josué Boyer. E se avèk gran, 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 gran jwa, avèk yon gran, gran kontantman pou mwen pataje la parole de Dieu, la parole de Jésus-Christ, la parole de la Bible ansanm avèk chak frè m yo, chak sè m yo. E m santi m kontan a chak fwa e m voye mesaj sa yo ban nou. Non sèlman nou gade yo, nou tande yo, nou pa kenbe yo pou kont nou, nou pataje l a lòt moun, se byen, se byen. Lè konsa kote m pa ka rive, ou ede mwen rive. Moun mwen pa ka jwenn pou m pataje l, men ou menm sou kontak ou, ou pataje l, swa WhatsApp, swa Facebook, swa YouTube, kèlkeswa kote ou pataje l. Ou ede nou fè travay la tou, ou ede nou fè travay sa. An nou di Bondye mèsi pou ou kontinye fè travay sa. Malgre anpil pale, malgre anpil di, men ou menm, gade kote w fikse, konnen kote w fikse e kisa w vle. Ah, Labib, nou pral pataje, vèsè ke nou pral pataje ansanm avèk ou, an nou jwenn li se lan Sòm chapitre 4, le vèsè 9. Li di konsa, Je me couche et je m'endors en paix. Ô Éternel, car toi seul tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Nou jwenn vèsè sa a, e se David ki te ekri vèsè sa a, chapit lan nèt, se David ki ekri l. David t ap fè resanti sa li santi. David t ap mande Bondye yon bagay, li t ap chèche yon bagay nan men Bondye. David t ap lamante nan pye Bondye. David t ap kriye nan pye Bondye. David t ap mande Bondye pitye, li t ap mande Bondye sekou pou Bondye kapab ede l mèt lavi a. Aprè midi an, m pa konnen ou menm kisa w ap lamante nan pye Bondye pou mande Bondye yon bagay. Anndan vèsè sa ke nou li an, nou gen 3 bagay ke nou pral eseye pataje ansanm avèk ou ki vrèman enpòtan nan vèsè sa. Premye bagay ke nou pral pataje ansanm avèk ou, se kote David di, Je me couche. Je me couche. Nou konnen kouche, lè yon moun kouche, se fatige li fatige. An kouche, se lonje kò w. Lonje kò w plat. Lonje kò w, ou kapab kouche, ou kapab fatige. Depi maten w ap travay, ou fè nwit lan w ap travay, kò a li vin mande yon moman pou w ta detant, ou ta detant kò w, ou bezwen kouche. An kouche premyè, nan kouche li gen 2 faz ladan l. Premye kouche a nou jwenn se alonje kò w, alonje kò w sou yon kabann, alonje kò w sou yon nat, alonje kò w atè a, men alonje kò w se repoze kò w, ou repoze w. Dezyèm faz kouche an, li fè alizyon avèk sèks. Lè nou pale de sèks, nou pale de fè bagay, al nan relasyon. Dezyèm faz la, nou di se sèks, ki vle di kouche. An pa egzanp, nou ta di, tifi a di li p ap kouche avèk mennaj li toutotan li pa marye. Nou wè? Li p ap kouche, sa vle di kouche sa, se pa alonje kò ou. Kouche sa, se pa dòmi, repoze, men kouche sa, se nan antre nan relasyon seksyèl. Li di mwen p ap kouche ak mennaj mwen toutotan mwen pa marye. Dezyèm sa, se pa li menm ke nou vle e rete sou li, n ap rete sou premye an de preferans, de kouche, alonje kò, repoze a, se de li ke nou ap pale aprèmidi a. Ou menm ki santi w fatige, menm jan li di nan Matye chapitre 28 vèsè 11 lan, li di konsa, Ou menm ki santi w fatige, vin jwenn Mèt la, la va ba ou repo. Wè? A repo sa se paske w fatige, ou santi w dekouraje, ou santi w boulvèse. Enben, moun ki kapab ba w repo a, kote w kapab alonje w lan, li pa lòt kote ke lan Jezi Kris, notre Sauveur, notre Libérateur. Se sèlman Jezi Kris lè ou lonje kò w lan li, lè w lonje kò w sou li, ou gen yon kabann ki asire. Wè, ou gen yon kabann ki asire. E sa k fè ou menm ki santi w fatige, venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donne du repos. Jezi Kris li prè pou l kapab ba w repo. Ou menm ki santi w bouke ak lavi sa a, ou menm ki santi w dekouraje ak lavi sa a. Lavi a li ap maltrete w, l ap gade. Ou pa konn kisa pou fè ankò nan lavi an tèlman w santi ou dekouraje. Men kite m di w, limyè pou Kris vin di w, gen yon nonm ki prè pou l kapab ede w lonje kò w pi byen. Li pa lòt ke Letènèl dèzame notre Sauveur. Dezyèm bagay David di, Je me couche et je m'endors. Je m'endors en paix. E nou jwenn de bagay sa yo, se kouche epi dòmi. Dòmi se antre nan yon pwofon somèy. Lè yon moun ap dòmi, ou jwenn moun sa, kò li pèdi. Kò li pèdi menm lè w t ap rele li, menm lè w t ap souke li, li antre nan yon pwofon somèy. Lè sa ou jwenn moun sa, li ap dòmi tout bon. Moun sa, sa vle di, li gen, li diferan de kouche. Ou gen dwa kouche, men ou p ap dòmi. Wè, ou gen dwa kouche, men dòmi pa pran w. Men lè w dòmi, de je w fèmen, ou pa konn, ou pèdi konesans, ou pèdi tout bon sans ou, paske somèy la li pote w ale. Somèy la li pote w ale. Anndan dòmi, gen yon kesyon nou ta renmen poze a chak moun. Ki kote dòmi pase li rantre? Ki kote dòmi an pase li antre nan je w? Moun ki ta ka reponn kesyon sa, se moun ki ta ka di ki kote dlo kokoye a li pase li rantre lan kokoye a. Ki kote dlo pase li rantre lan kokoye a. Yon moun ki reponn kesyon sa, ki kote dlo a pase li rantre lan kokoye a, enben ou tou ou kapab reponn ki kote dòmi an, somèy sa li pase li rantre lan je w ki fè yon moun dòmi. Hein? Si nou ta gen yon tit, nou t ap bay avèk grenn vèsè sa, nou t ap di w, Ranje kabann ou avan dòmi pran w. Ranje kabann ou avan dòmi pran w. Ranje kabann ou, kisa sa vle di? Ranje kabann ou se asepte Jezi Kris. Ranje kabann ou se fè lapè avèk Kris. Ranje kabann ou se ranje w nan sa, nan sitiyasyon ke ou twouve w la, nan jan w ap viv nan, nan konpòtman, nan atitid, nan langaj ou. Ou bezwen ranje w totalman. Paske w pa konn kilè dòmi an li ap pran w. Lè m di nou pa konn kilè dòmi ap pran w, ou pa konn kilè lanmò ap pase pran w. Ou pa konn kilè Jezi Kris li menm l ap retounen. Paske l di konsa, gade, mwen pa konnen ki jou ki lè ke m ap retounen, men m ap retounen yon jou. Retounen yon jou, sa kapab se lanmò ki pase pran w. Oubyen se twonpèt la ki va sone. Men èske w te gentan ranje kabann ou lè moman sa li rive pou kapab al dòmi, pou kapab al kouche? Èske ou ranje kabann ou deja? Ranje kabann ou jan nou di w, se fè lapè avèk Kris. Ah, ban m di w, si ou pa tann, si ou pa ranje kabann ou avan dòmi lan je w, lè ou pral dòmi, ou kapab dòmi nan salte. Ou kapab dòmi nan dlo sal, ou kapab dòmi nan fatra, ou kapab dòmi nan pakèt tenten ki pa bon. Gen anpil moun ki di, aprè lamò, se le neyan. Gen moun ki di mwen depi dòmi pran m, m pa bezwen konn ki kote m ap lage kò m nan. Non! Fò w ranje kabann ou sè mwen. Fò w ranje kabann ou frè mwen. Lè se ou menm ki alonje kò w, ou byen dòmi. Lè w gentan ranje kabann ou, ou dòmi san kè sote. Ou dòmi san difikilte lè w gentan ranje kabann ou. Frè m, m ankouraje w aprèmidi an. Zanmi w, frè w, li ankouraje w aprèmidi an. Ranje kabann ou, pa tann lè se lè dòmi an li ap sakaje w. Pa tann se lè dòmi an pete je w. Lè dòmi nan je w konnen, ou gen dwa konnen se sou kabann ou pral dòmi epi se lan tou w lage kò w. Ou gen dwa konnen ou pral dòmi epi se lan bagay pipi w lage kò w, se yon bagay dlo w lage kò w, se yon bagay dife w lage kò w. Poukisa? Se paske ou pa t gentan ranje kabann ou avan dòmi pran w. M priye w an gras. Tanpri, tanpri, asepte Jezi Kris nan lavi w. Gen anpil moun k ap di, Mwen ta asepte Jezi Kris, men twòp bagay fèt, twòp kretyen ki di yo se kretyen ap fè malpwòprete, twòp kretyen di yo se kretyen, men poutan y ap viv nan voksal, twòp kretyen di yo se kretyen, y ap sèvi Bondye vivan, Bondye le kreyatè, Bondye toupwisan, men poutan yo menm, vi yo. Se bagay tèrib. Ban m di w frè mwen, sè mwen, ou menm k ap gen chans pou tande mesaj sa, ou menm k ap gen chans pou tande pawòl sa yo, yon grenn bagay zanmi w ap di w, pa gade sou sa moun ap fè pou di w p ap fè. Pa gade sou sa moun ap fè pou di w pral fè tou. Paske sali an, li pèsonèl. Chak moun gen pou prezante devan Bondye. Depi w te vin sou tè sa, yon jou w ap prezante devan Bondye. Men ki jan w ap prezante? Èske se fado pa m ou pral pote? Non. Èske se fado pa w mwen pral pote? Non. Chak moun ap parèt devan Bondye ak sa w te fè. An chak moun ap prezante devan Bondye avèk kabann ou. Avèk kabann ou. Frè m, mete Jezi nan lavi w. Mete Jezi nan bak ou. Mete Jezi nan bak ou. Gen yon lòt twazyèm bagay David di nan vèsè a, li pale de demè. Demè. Demè, lè w pale de demè, ou jwenn se abitasyon Oubyen a domisil. A domisil se nan lye ke w ap viv lan, kote w chwazi pou viv lan. Abitasyon se kote ou rete a, kote w abite a. An, gen yon bagay, nou konnen abitasyon, lè w gen kay ou, ou gen mezon ou, ou abite yon kote. Ou demere yon kote. Ou ap viv yon kote. Men gen yon bagay li pale de demè la. Demè a, li genyen de fasad ladan l. Li pale gen yon demè, si nou pran nan Som 94, le vèsè 17, li di konsa, Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Dans la demeure du silence. Demeure du silence sa li pa lòt kote ke lavi lanmò. Lanmò ou t ap viv ou mouri. Ou mouri. Depi w mouri ou fè silans. Pa egzanp nou ta di lè w antre nan yon simityè se yon demè, yon demè silansye. Yon demè silansye, la ou pa tande pèsòn moun k ap fè bri. Ou wè, ou pa tande pèsòn moun k ap fè bri. A, ou menm frè mwen, a, pou w mennen, a, gen vi sa a, vi etènèl, a, lanfè etènèl, se de vi sa a, lanfè etènèl, vi etènèl. A, pou chwazi vi etènèl sa a, fò w te gentan ranje kabann ou. Fò w te gentan ranje kabann ou, an ou konnen lè w mouri ou pral viv etènèlman. Ou menm ki pa t gentan ranje kabann ou, sa byen malere. Malgre gen anpil moun ki kwè, gen anpil moun ki pa kwè, men m ap di w, se verite. Se verite. Kit ou kwè l, kit ou pa kwè l, an m ap mande w tanpri, pa tann se lè w rive nan lye verite a pou w al kwè l. Pa tann se lè w rive nan lanfè pou w al kwè lanfè li egziste vre. Pa tann se lè ou mouri san Jezi, lè w pral parèt devan tribinal, ou pral jije pou w al nan lanfè, pou w al kwè. Ou pral di, A, yo te konn pale mwen. M te konn tande pawòl la, men mwen pa t kwè. Gad ki kote mwen vin kwè. Pa tann sa rive w, frè mwen. Pa tann sa rive w, sè mwen, zanmi mwen. Pa tann sa rive w. De preferans, pa fè sa pou moun, men fè l pou nanm ou. Fè l pou ou. Sove lavi w. Sove lavi w frè mwen. Sove lavi w sè mwen. M pa di w pou w ale legliz. M pa di pou w al chache yon kote pou w mache. Men de preferans mete Jezi nan lavi w. M pa di w gade men nan relijyon. Non, relijyon p ap sove moun. Relijyon li p ap sove moun. Se asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, asepte Jezi Kris kòm mèt ou e senyè ou, an kwè nan la pawòl de Dye, kwè sa epi obeyi avèk la pawòl de Jezi Kris. Lè sa, kabann ou ap byen ranje. Frè mwen, m ankouraje w. Aprè midi an m ankouraje w, frè w ankouraje w. Mete Jezi nan bak ou. Ranje kabann ou, pa tann se lè lè a rive, pa tann lè se lè dòmi ap pete je w. Lè sa pou w ap chache ranje kabann ou, w ap ranje l mal. W ap ranje l mal, ou kapab menm pa menm rive ranje l. Tanpri, tanpri frè mwen, remèt Jezi lavi w. Jou a li pwòch, moman an li rive. Asepte Jezi nan lavi w. Asepte Jezi nan lavi w. Asepte Jezi nan lavi w se sove lavi w. Se sove w, se chape w de santans sa ki pare e ki ap tann tout moun ki pa asepte Jezi Kris kòm Sovè e Senyè e Mèt.